Bonjou, bonswa tout Ayisyen, depandamman de lè w ap gade videyo sa. E pa bliye jodi a, bon nouvèl la se kesyon paspò yo. Kèlkeswa lè ou fon paspò, w ap jwenn li menm jou a. Yon paspò ayisyen kounye a se inèdtan sa dire. Mezanmi, on moun ki te konn ap soufri pou paspò, pwoblèm nan rezoud avèk direktè jeneral imigrasyon e emigrasyon, ann al swiv kòman sa te ye. 2, 3. Alors, le ministère de l'Intérieur et des Collectivités Territoriales et la DIE, la Direction de l'Immigration et de l'Émigration, sont heureux de vous avoir tous accueillis durant cette longue journée qui ne se termine pas encore, puisque c'est une journée qui était divisée en trois grandes parties. Mais d'abord, rappelons qu'il s'agit de la journée porte ouverte de la DIE première édition. Objektif jounen pòt ouvèt sa a, se pèmèt a chak fwa pou popilasyon an konnen nouvo sèvis avèk nouvo kalite sèvis ke direksyon imigrasyon ak emigrasyon ap bay sou ospis, sa vle di sou gwo sipèvizyon minis enteryè ak kolektivite teritoryal la, Paul Antoine Bien-Aimé, akonpanye byen si de direktè imigrasyon an, Antoine Jean Simon Fenelon. Alòs, DIE jodi a ouvè pòt li pou di popilasyon an, nan kad jounen pòt ouvèt sa a, sèvis ki lye a dokiman de vwayaj yo pral pi fasil e yo pral de pi bon kalite. Poutèt sa, Ministè Enteryè, Direksyon Imigrasyon ak Emigrasyon fè yon demonstrasyon jodi a menm. Jodi lendi 19 me 2025 lan, tout moun ki fè yon paspò nan biwo Petyonvil la, ki se yon biwo ke n ap inogire an menm tan, paske gen anpil travay renovasyon ki fèt ladan l, Moun yo ap jwenn paspò a le menm jou. Sa vle di, nan lè m ap bay entèvyou sa a, antanke konseye nan MICT, Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal, nou genyen premye pati jounen an ki te gentan dewoule, kote on pè nan pawas legliz Sen Pyè te vin beni espas la, piske nou sot di deja se te egalman on seremoni de inogirasyon renovasyon biwo Petyonvil ki genyen tout sèvis ke biwo Lali te genyen yo ladan l. Dezyèmman, kokennchenn pati ofisyèl la gentan fèt kote direktè imigrasyon an, Antoine Jean Simon Fenelon pran lapawòl. Men tou minis enteryè ak kolektivite teritoryal la, Paul Antoine Bien-Aimé, pran lapawòl pou l deklare jounen an ouvè. An menm tan, nou sot fè vizit dè lye avèk prè de 200 jounalis ke n te genyen yo ki pou al gade diferan sèvis yo, kòman yo enstale. Epi, nou gen yon dènye pati k rete. E se pati sa a m konnen tout jounalis ap tann, se seremoni remiz paspò. Tout moun ki te fè paspò jodi a, imigrasyon ap remèt paspò a jodi a menm. Pandan n ap pale la menm, gen yon kantite paspò ki gentan prè. Se dènye gwoup moun ki fè paspò nan inè a, paspò yo ap pral prè, epi nan 3 zè la a, seremoni an pral fèt, n ap remèt chak grenn moun paspò ke w te fè jodi a, depi pyès ou te oke. Dayè, si pyès ou pa t oke, ou pa t ap ka fè aplikasyon an ditou. Kisa nou rele pyès oke pou nou pwofite fè rapèl la pou tout entènòt, pou tout oditè, pou tout oditèz k ap swiv nou, se si w ap fè yon paspò premye fwa, ou dwe gen yon matrikil fiskal, ou dwe peye dwa paspò a nan DGI, ou, sa yo rele tenm nan, ou dwe gen ekstrè achiv ou, e ou dwe gen kat idantifikasyon nasyonal, sa w sonje yo rele kat dèmalòg. Pyès sa yo ou genyen yo nan yon anvlòp, ou vini ou prezante yo, verifikatè gade, verifikatè DGI gade si se yon vrè tenb, nou gade si se papye achiv nasyonal vre, etc. Epi yo fè aplikasyon an. Moun sa yo chita la a, y ap tande mizik piske se yon jounen pòt ouvèt, y ap gade bèl cho dans, y ap gade bèl atis k ap chante, epi a 3 zè beng, y ap pral di moun yo, entèl entèl, men paspò w te fè maten an, men li. Demonstrasyon sa a sous vos yeux ébahis et par devant l'histoire et la société, Se yon demonstrasyon pou nou di men kòman sèvis imigrasyon pral fonksyone sou tout peyi a e aletranje. Nou poukò ka mete menm rapidite sa a nan tout sant yo. Direktè Fenelon, minis Enteryè a Paul Antoine Bien-Aimé, Direktè jeneral Enteryè a tou, Mesye Guignard ki te la, yo pran tout dispozisyon pou ke rapidite sa a ka mache, ka efektif Petyonvil. Piske l fin efektif Petyonvil, n ap mache vè lòt sant ki nan lwès la ke nou konnen deja, n ap travèse nan zòn pwovens yo, epi n ap rive an menm tan nan peyi etranje. Peyi etranje, nou gen yon sant de pwodiksyon paspò ki Washington. Gen plis pase 45 mil paspò ki te bloke Washington. Sa vle di kisa? 45 mil paspò sa a se pou moun k ap viv Chili, paspò yo fini, men ki se Ayisyen ki bezwen renouvle paspò. Moun k ap viv Sendomeng, moun k ap viv Lafrans, Bèljik, elatriye. Se Washington sant pwodiksyon sa a ye. Ebyen, depi mwa fevriye ki sot pase la a, gen plis pase 23 mil nan 45 mil paspò sa ki gentan delivre, sa vle di ki gentan nan men moun yo. Rès yo ap fèt la e kounya lè yon moun fè yon paspò aletranje, e pa pèdi l pèdi l tonbe yon kote kontak pou genyen pou fè l ankò. W ap rete trankilman, w ap swiv pwosedi yo epi w ap jwenn paspò w, menm jan pou Ayiti. Jodi a moun ki fè paspò, k ap resevwa paspò yo jodi a, yo pa t gen pèsonn. Se sèlman jounalis yo moun yo te genyen. Yo te tande pawòl la sou radyo, yo te li l sou rezo sosyo yo, epi yo vini, yo aplike, yo pral jwenn paspò yo talè. Alòs, pou nou konkli, jounen pòt ouvèt sa a, se yon nouvo pa ke direksyon imigrasyon ak emigrasyon. L'honneur qui m'est cher de prendre la parole en cette occasion spéciale qui marque l'ouverture de cette grande première journée porte ouverte de la DIE est immense. Oui, il est immense pour moi. C'est un signe honneur d'accueillir tout ce beau monde. Ce public sélect, venu d'horizons divers, rehausser par leur précieuse présence l'éclat de l'événement du jour. Cette journée porte ouverte est certes un événement à la fois par son symbolisme, sa portée, sa signification, son envergure, sa gamme de services disponibles, ses manifestations et ses multiples perspectives. La DIE du ministère de l'Intérieur et des Collectivités territoriales, institution importante et régalienne de l'État, par la mission qui lui est dévolue de contrôler le flux migratoire et de délivrer des documents de voyage crédibles et fiables à tous les ressortissants haïtiens, et par le rôle qu'elle est ainsi appelée à jouer dans la chaîne de la sécurité nationale, a été trop longtemps peu connue, sinon mal connue du grand public. Son image a été dévoyée, salie et vilipendée dans l'opinion publique qui souvent n'y voyait qu'une institution regorgeant de corrompus, d'incompétents, de racketteurs et même de voleurs. Cette mauvaise et hideuse image que la DIE projette dans l'opinion publique nous a fait perdre toute sa crédibilité et son prestige comme institution publique, pourtant de grande importance. Depuis mon arrivée à la tête de l'institution, en tant que son digne et authentique fils, je me bats chaque jour à vendre une autre image de la DIE, à la présenter au grand public sous un autre visage, surtout à mieux le faire connaître dans l'opinion publique et enfin à le mettre en condition de fournir de bien meilleurs services aux citoyens nationaux et étrangers de passage ou séjournés dans le pays. Ce rêve chèrement caressé trouve son application dans une série de mesures déjà ou sur le point d'être prises visant à renforcer son organisation et son fonctionnement sur tout le territoire national, à repenser son mode de gestion administrative, son mode de perception et de recette, de sortie de fonds, le statut du personnel, le recrutement d'inspecteurs, en vue de constituer un corps d'inspecteurs professionnels. La participation pour la première fois à une grande foire nationale pour permettre au public de mieux s'approprier l'institution, etc. C'est dans ce contexte de changement en profondeur, initié sous ma direction, en dépit des problèmes de tout ordre, et notamment ceux liés à la grave crise sécuritaire qui est intervenue cette grande activité que nous baptisons de journée porte ouverte. Elle vise essentiellement à mieux faire connaître la DIE de la population, à la rapprocher d'elle et enfin à lui permettre de la réapproprier comme sienne. Oui, aujourd'hui, nous célébrons une journée éminemment importante pour notre institution. Cette journée porte ouverte, c'est un jour où nous ouvrons nos portes à nos usagers, nos partenaires et à la population en général, pour leur montrer tout ce que nous avons à leur offrir et comment nous pouvons les aider à atteindre leurs objectifs. Bref, comment ils peuvent obtenir de nous de meilleurs services et cela dans les meilleures conditions. Cette journée porte ouverte doit constituer une occasion d'interaction de la DIE avec les visiteurs, une journée d'information, formation, d'échange avec le public autour de la voie à suivre pour bénéficier sans interférence de tierces personnes ou institutions de nos services. Permettez-moi à cette phase ultime de présenter mes sincères remerciements à mon DG, M. Canisius Gina, qui ont bien voulu faire le déplacement personnellement pour venir partager avec nous cette journée. Nous sommes très heureux, monsieur le directeur général, de pouvoir vous compter parmi nous. Vos précieuses présences sont un témoignage éloquent de l'intérêt, de la confiance placée en nous et que vous avez en notre institution. Cela nous touche profondément. En même temps, nous comprenons aussi parfaitement que d'importantes obligations vous contraindront à nous quitter dans peu de temps. Aussi ressentons-nous d'autant plus vos présences comme un signe d'encouragement et de l'intérêt que vous portez à notre travail, ce qui constitue pour nous un grand soutien. Nos remerciements s'étendent également à nos partenaires financiers qui nous sont de grands supports à ce moment si difficile de notre vie de peuple libre, indépendant et souverain. Et supports sans lesquels nous aurions de sérieux problèmes à nous acquitter pleinement de notre mission. Comment ne pas remercier du fond du cœur nos partenaires de service qui nous sont d'une grande aide dans l'accomplissement de notre mission. À la presse en général qui permet en temps réel et virtuel de vivre l'événement du jour, je dis un grand merci. À vous tous ici présents qui ont fait le déplacement.